Zanmi m yo, kòman nou ye? Kòman nou ye? M salye chak grenn moun ki pral gade, ki pral tande videyo sa a tou. E kisa m ta vle di pa la? Nou gade ke nou wè ansyen senatè Nò a, ki se Moïse Jean Charles, li retounen nan peyi a jodi a, ki se 14 novanm 2021, avèk yon tit nan men l, ki retounen kòm doktè, tande ke yo ta onore nan peyi blan meriken. E jounen jodi a, èske nou gen lidè, èske nou gen moun k ap panse pou peyi nou? Se kesyon sa a ke m ta renmen poze. E nou gade lè pou manifestasyon fèt, tout nèg konvoke pèp, lè moun yo te bezwen, swa li kite peyi a oubyen yo fè konplo, yo asasine l, nou gade yo moute yon gouvènman, tout moun ki nan gouvènman an, tout nèg ki te nan lari ki t ap rele fòk entèl ale, fòk entèl ale, depi yo vin pran pouvwa, e nou wè yo tout yo gen ministè, sa k minis, sa k vin jere kèlkeswa plas ke l ta jere nan gouvènman ke yo vin moute a. Nou gade tout zye nèg yo fèmen, tout zye nèg yo fèmen, se kòmsi sa yo t ap mande pou pèp la, ke pèp la jwenn li, pèp la vin jwenn sekirite, pèp la vin jwenn lapè, pèp la vin pa nan grangou ankò, pèp la, pitit pèp la vin jwenn mwayen ke y al lekòl, yo vin jwenn sekirite, tout bagay nèt, an jeneral, lapè, lapè tabli nan tout peyi a. Men jounen jodi a, nou wè ke se blofè, se magouyè ki ap fè politik lakay. Kòm se yon doktè ki retounen nan peyi a, petèt li tounen pou l vin swanye pèp ayisyen an, pou l vin swanye peyi a, paske se sa m ta di. E m panse ke fòk nèg yo kite blofè. Yon nèg tankou Moïse Jean Charles ki t ap goumen, ki t ap rele fòk Jovenel Moïse ale, Jovenel Moïse pa bon pou pèp la, Jovenel Moïse se yon moun ki vyole konstitisyon peyi a. Jounen jodi a nou gade menm Jovenel Moïse sa ke nèg yo t ap kritike a, ki te gentan chwazi Ariel Henry. Anpil nèg te di ke Ariel Henry, yo pa t nan bwè soup avèk Ariel Henry. Jounen jodi a nou wè nèg yo vin minis. Se nèg yo ki bay 2 moun kòm minis nan gouvènman Ariel Henry a. Jounen jodi a nou gade André Michel ki t ap boule peyi a si yo te chwazi Jovenel Moïse kòm prezidan. Jounen jodi a la, tout nèg sa yo nan bèchon jwaye. Tout nèg sa yo ap bwè lwil, tout nèg sa yo ap bwè bon diven, epi pèp la gade l, pèp la li menm li toujou menm jan. Pèp la, anyen pa chanje pou li. Pèp la toujou pa ka manje. Pèp la, pitit li toujou pa ka al lekòl. Jounen jodi a la, desten nou, se nou menm Ayisyen ki pou pran l an men. Se pa de ti vagabon, de ti sanzave ki pou pran desten, ki pou chwazi pou nou. Se nou ki pou deside pou tèt pa nou. Se nou ki pou deside men kisa nou vle pou peyi nou. Se nou ki pou deside pou nou gen yon peyi, menm jan ak tout lòt peyi kote pitit mesye sa yo al etidye, kote pitit mesye sa yo ap viv. Jounen jodi a nou vle sa pou peyi nou tou. Fòk nou kanpe pou nou denonse vagabon sa yo. Fòk nou kanpe pou nou di vagabon sa yo, se pa sa ke nou vle. Nou vle yon peyi menm jan ak tout lòt peyi. Nou vle yon peyi kote pou jenès la chita lakay li. Jenès la pou yo pa al pran imilyasyon sa ke y ap pran Sendomeng la. Pataje videyo sa.